Mesye dam lasosyete, kòman nou ye? Jodi a se yon reyèl plezi pou m prezante yon nouvèl epizòd sou seri ti videyo nou abitye lage yo. Jodi a mesye dam nou pral pale de TPS. Menm si bagay TPS sa pa konsène m pèsonèlman, men m gen fanmi m, yon pakèt fanmi, zanmi, pwòch mwen ki konsène pa bagay sa a. M gen zanmi ki antre nan Biden, m gen zanmi kòlèg travay ki te nan menm travay avè m ki antre nan pa Meksik ki pran wout la. M gen moun fanmi ki te nan menm kay avè m ki pran wout la, m gen fanmi de san ki pran wout la. A, monchè bagay sa ki touche moun sa yo fè m mal anpil. Fè m mal anpil malgre m wè gen se de Ayisyen ki kontan. Mwen m mande lè yon moun kontan pou yon desizyon konsa, kisa w benefisye ladan l? Kisa w benefisye? Paske bagay sa pa konsène w. Paske w gen paspò ameriken, paske w t ap di a m te pale yo, paske w ta renmen moun ki, ou renmen wè moun ki pi ba pase w ap pase mizè. E sa k fè w kontan? Antouka, mwen m ap imajine m te ka nan bagay sa tou. M te ka nan koze kouri pou TPS sa tou. Paske m pa konnen. Si m te Etazini, kijan sa ta ye, paske jan w wè m di w la, nèg nan travay, m sonje ti eleman ki te nan travay la, misye te di nou l prale, l ap pran wout la. Misye rive, misye te rive, nòmal, bagay sa yo. Misye te menm ankouraje nou pou nou pran wout la tou, paske e nou twa, e nou twa zanmi ki te pi pwòch, ki te nan travay la avan, apre sa vin gen lòt Ayisyen ki vin antre nan travay la, epi misye te vin ba nou konsèy pou nou pran wout. M te di misye non, m pa nan bagay konsa. Lòt nèg yo te di non, yo pa nan bagay konsa. Apre sa, m te gen yon nèg pa m ki te menm kote avè m, ki pran wout la tou. M negatif, m te di m p ap pran wout. M gen fanmi pwòch de san, menm siyati avè m, ki pran wout la. M te di bòn chans, bon van, bòn vwal. Mwen pa nan pran wout. Poutèt kisa? Paske m pa. M di monchè, m fin Brezil la la a, tan byen ke mal, m ap manje, m ap bwè, m ka achte yon ti rad met sou mwen, m pa gen pwoblèm peye kay. Mwen nan ki koze Etazini m te ye? Se konsa m te panse mwen menm. M te di a m pa nan bagay Etazini, bagay sa yo. Se pa paske m gen pwoblèm pèsonèl avèk Etazini. M te di a bon, m kote la, m fin adapte, m pale lang nan, m al kote m vle, lè m vle, jan m vle, m gen papye, m gen dokiman. Kounye a la m pral kòmanse nan lòt peyi ankò. M pa t renmen lide a. Se sa k fè m pa t janm enterese pran koze wout. Men m pa t gen okenn pwoblèm ak yon moun ki pran wout. Monchè, nenpòt moun ki te deside pran wout, pran wout ou al fè, al bay. Apre sa, m te vin gen moun pa m, yon vye nèg pa mwen ki te pale m de afè Biden. Misye te di, yo, voye paspò ban mwen, m bay. M te di misye non, negatif. M pa nan bagay konsa. M te tcheke yon moun, yon lòt moun pa m ankò. M te di, a, gen yon nèg pa m ki vle fè Biden pou mwen, si w enterese, e ban m kowòdone bagay paspò pou m voye l bay misye epi pou l wè si l te ka fè pwosesis la pou ou. Nèg pa m nan te di m non, li pa nan bagay konsa tou. Sa vin fè ke, pèsonèlman, mwen menm m pa nan, sa pa afekte m. Pèsonèlman, m pa nan, m pa Etazini, se Brezil m ap viv. Lè m ap gade bagay sa, m wè difikilte ki gen ladan l. Sa vin fè ke m ap konseye ou menm, ou menm ki ta renmen, ki ta renmen antre nan nenpòt peyi, keseswa Brezil, Chili, Etazini, m tande gen moun jiskaprezan ki bezwen antre nan peyi sa toujou, Meksik, whatever kote w ale a, m ba w konsèy sa a, my nigga. Kreye yon rezèv dirjans. Kreye yon rezèv dirjans. Paske mwen menm k ap pale avè w la la a, si toutfwa, ann di Brezil ta di y ap depòte moun, menm si w gen papye, menm si w pa gen papye, m legal. Ann di Brezil ta di y ap depòte moun, ta gen yon afè ice nan lari a k ap chèche moun o Brezil. Monchè, m p ap ba w manti. M p ap ba w manti zanmi. Fò ice la ta chèche anpil, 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 anpil pou l ta jwenn mwen. Paske a ti rezèv m genyen an, ki pa anpil, gras a Dye, monchè m ka fè kenpòt 5 mwa la, 6 mwa la alèz, m ap manje, m ap bwè, m p ap pran lari, m ap peye kay, m ap peye tout sa m gen pou m peye, san ke sa pa afekte m. M pa t ap gen pwoblèm. M pa t ap gen pwoblèm. Men ou menm, e ou menm, si w te nan sitiyasyon sa, èske w t ap gen rezèv sa? Anpil nan nou pa panse konsa. Anpil nan nou pa panse fè rezèv dirjans paske malè konn rive. Ou ka toujou panse w ap byen pase. A monchè, yo p ap janm depòte m, yo p ap janm fè sesi, yo p ap janm fè sela. Maladi ka rive zanmi. Maladi ka rive, lanmò ka rive. Ou ka gen moun pwòch ou ki mouri, se ou, se sou yo konte. Gon pakèt kalte pwoblèm ki ka rive nan lavi, k ap mande pou gon rezèv dijans pou kapab rezoud pwoblèm sa yo. Ok? Ann di w ap travay. W ap travay, ou gade pou wè chak mwa ou bezwen anviwon 2000 dola oubyen 2000 reyal pou peye tout bil ou. Travay nan nivo ke w kapab, fè tout sa w konnen w kapab fè pou w wè si w te kapab ekonomize yon 6 mwa, 6 mwa pou ret lakay ou. Si yon bagay ta rive pou fè 6 mwa san ke ou pa twò enkyete sou koze lajan. Ok? Ou gen yon 12000 dola, ann di si tout depans w ap bezwen pou fè nan mwa a rive nan 2000 dola. Bat pou gen yon 12000 dola yon kote. Wè sa la, wè, entèl te mèt di l grangou e koze gade l. Entèl te mèt di l gen, m pa konnen, whatever sa l genyen an, lekòl pou l peye, koze gade l. Sa wè ti rezèv sa a, ti rezèv ke m genyen an, zanmi m pa pran priyè sou li. M pa konn afè w. M pa konn afè w. Pa nan peyi a la, frè mwen. M pa di m pa gen fanmi, men w pa ka konte sou moun konsa konsa. Ou pa ka konte sou moun konsa konsa, bay tout moun gen pwoblèm pa yo. Tout moun gen pwoblèm pa yo, men pou rezon sa a, fò w gen yon bagay. Fò w gen yon bagay kote w ka foure men pran pou pran lajan. Men se sa k fè m ap di w konsa, si ta Brezil ta gon afè ice, monchè, pou pi piti, pou pi piti, fò ice ta fon 6 a 7 mwa ap chèche m la a. Ice t ap gentan fonn nan solèy anvan yo jwenn mwen. Bon, m ta ka ede ice chèche m. M ta ka ede ice chèche m, wi, yo pa t ap jwenn mwen non. Yo pa p jwenn mwen non. Ah, monchè. Lakay la la, gade m ta fèmen pòt la yon jan la. M ta fèmen pòt la yon jan la, pa gen moun ki ta ka ouvè l. Ice te mèt vin a mato, biren, whatever sa li ye. Yo pa t ap jwenn mwen nan lari non. Yo pa t ap jwenn mwen nan lari. Si m bezwen yon bagay achte, isit o Brezil gen posiblite sa, nenpòt sa w bezwen la, ou fè kòmand li, yo livre l ba ou lakay ou. Makèt, restoran, fast food, rad, tout bagay ou bezwen, yo livre l lakay ou. Men gon bagay, yon ti bagay m ekri nan baryè lakay la la, lè yo pote yon livrezon. Depi se bagay ki pa ka kraze, m tou ekri l nan baryè a, voye l, voye l, voye l sou tèt baryè a. Konprann? Depi w wè livrezon an vini la, hou, yo voye l la, lè m vini, m sot travay, m gade m wè, m wè l atè a. M pran li, m ale regle piwèt mwen. Se pou rezon sa a, chè ami, m ap priye w an gras. Li pa fasil, li pa fasil vre, li vrèman pa fasil, men fòk ou bat pou kreye yon rezèv dijans. Se bagay sa k ap kraze anpil moun la. Gen anpil moun ki pa wè moute, ki pa wè desann, se pou bagay sa. Paske moun nan pa gen yon rezèv podyab. Gen anpil konpatriyòt nou podyab, malgre moun nan pa nan nesesite machin. Moun nan al pran yon gwo mouda machin pou l al ka, pou l al fè moun wè, poste foto sou TikTok, sou YouTube, WhatsApp, m pa konnen jan bagay sa yo rele a. Pou y al fè moun wè ke yo rive Etazini, y ap byen pase, y ap sesi, y ap sela. Moun al pran yon kredi men longè. Bagay la ap peye. Chak ti kòb ki rive nan men l kòb pa ka rete. Chak ti kòb ki rive nan men l kòb pa ka rete. Nan fè wè. Èske w nan nesesite machin ou non ou pa nan nesesite machin? Al travay sou bis. Al travay nan yon nivo ke w ka travay. M sonje epòk lè m vin bò isi a la zanmi. M fè plis pase dezan ap kouri bisiklèt. M fè plis pase dezan ap kouri bisiklèt wi frè. M pral travay sou bisiklèt. Petèt kisa w konnen pou m ka ekonomize kòb bis la. Paske isit o Brezil, se travay la k peye transpò pou ou, si w ret lwen a travay la. Ok, men kisa m fè mwen menm, m achte yon vye bisiklèt zanmi, m te rete anviwon 5 kilomèt de travay la. Mwen fè yo ban m kòb bis la, m chanje li, yo te pran 3 a 4 pousan sou li lè w chanje li an lajan likid. Yo pran 3 pousan an epi yo ba w lajan likid la epi mwen m pran lajan m mete sou kont mwen. Sou bisiklèt zanmi. Lapli mouye m plizyè fwa, fredi, bisiklèt, m pa konn afè w, bisiklèt. Jiskaske m rive nan yon nivo, konprann, jiskaske m rive nan yon nivo m te vin stab, m pa gen twòp pwoblèm, m achte yon moto kach. M pa nan kredi, alepòk m pa nan kredi pou moun. M achte yon moto kach, m peye moto m, m al travay sou moto, kounye a la m vin ap pote kòlèg, kòlèg travay mwen, nan menm travay la, pou ban m ti kòb bis wa. Nèg p ap jwe zanmi. Yeah, nèg p ap jwe. M vin ap pote kòlèg travay, bay woulib epi pou ban m ti kòb bis la. Pou nèg la pa twò fache, sa m fè, M konn di ok wap banm 70 pousan kòb bis wa. Wap banm 80 pousan, m kite yon ti bagay pou ou. M pral chèche w, m pral depoze w, m pral chèche w, m pral depoze w. Fè bon ti kòb konsa. M fè bon ti kòb konsa. M te vin pa gen twòp pwoblèm ankò. M te vin ap fè 2 djòb. M sonje yon lè m ap fè 2 djòb. Premye djòb ofisyèl mwen, m te konn fè l 7 è dlaprèmidi pou 6 è, 7 è di maten. M rive lakay mwen, m fè yon ti dòmi. M leve nan midi, 1 è, m kouri al fè yon lòt djòb ankò. Yo lage m a 6 è, 7 è ankò pou m al retounen nan travay la pou m bay. M ap ekonomize, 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 ekonomize. Alepòk, m te fè yon pakèt erè tou, wi. Nan ti lajan sa yo m te konn fè a, m te konn voye enpe ladan l ba Ayiti pou yo achte bagay. Men nou tout konnen, nan nivo Ayiti tonbe la a, frè mwen, anyen pa ka fèt. Tout sa yon nèg te envesti, ou pèdi l. Donk se sa k fè la, se sa k fè, apre m fin pèdi bagay m te envesti ann Ayiti ke m pa ka rekipere, ebyen m fin ap konsantre m sou tèt mwen. M di si gon bagay m ap kreye la, frè mwen, se bò isi a pou l ye. Depi m pa kreye l bò isi a, m p ap kreye l. A monchè, bagay voye al fè ann Ayiti, negatif tonton. Negatif. M prefere fè yon bagay la kounye a la bò isi a la. M konnen an ka ou, 4 ta mare, 4 ta mare 14, yo ta di y ap voye m Ayiti, m konnen m gate bagay la, m vann li, m al a kòb mwen. M al a lajan m. Men, konparativman avèk moun Etazini yo, anpil ladan yo podyab, y al pran nan kouran, m tande nèg ap pase trip, nèg ap achte rad. Mezanmi rad de, Bondye mesye. Mezanmi, nenpòt rad la, Nenpòt rad la, depi wap fin achte l frè m, li pa gen menm valè ankò non. Depi ou fin retire l nan store a, ou peye l 200 dola, m pa konnen kouman ou peye l la, ou fin mete l sou ou. Li pa menm vo mwatye pri l te vo a. Sa ka rive w jwenn yon moun ki renmen li, ki achte l nan men w bay sa. Men kote w ka vann rad? Rad pa eritaj frè. Gen ekip nèg la k ap pase drip bagay patati patata, ou pa ka chèlbè pase m, ou pa ka sesi pase m, ou pa ka sela pase m. Epi, ti pyès koupe, tout nèg nan kouri. Tout nèg nan kouri, kot rezèv ou? Kot rezèv dijans ou? Kot rezèv dijans ou zanmi? Se sa k pwoblèm nan. Men se gen se de moun ki pa gen posiblite a vre. Pa egzanp, moun nan gen pil fanmi sou kont li, pil moun, pil sesi, pil sela sou kont li. Moun sa pa ka rezève, moun sa pa ka ekonomize lajan. Pa gen posiblite a, men ou menm ki pa gen anyen sou kont ou, pa gen timoun, ou pa gen madanm, ou gen de twa moun an Ayiti, yo di w, a, jere tèt ou wi frè m, ou pa byen okipe nou. Kot lajan, kot kòb la? Ou nan pase drip, ou nan achte Mercedes, BMW, e ou pa ka ret nan nenpòt kay. Lè m fèk vin bò isi zanmi, nou 3 ki te ret nan kay la. 3 nèg ret nan yon kay k ap peye 400 riyal. Ou divize l pa 3, chak nèg bay ti pa w la. 100 konbyen pa w la? Pa mwa, pa mwa m sonje m pa t konn peye, m pa t konn peye plis ke 300 riyal bil non. Jamè. Li pa t konn menm rive nan 200 menm. Alepòk m te fèk vin bò isi a. Kay 400 riyal ou divize l pa 3, padon, ou divize l pa 3, dlo divize pa 3, alepòk dlo a se te yon vwazinay nou te genyen, vwazinay an nou separe l pa 2, epi nan sa k separe, nan mwatye pa nou an, n ap peye l pa, nou 3 k ap peye l. Alepòk 20 riyal dlo, 20 riyal entènèt, konprann? 30 riyal bay kouran. Konsa nou te konn fonksyone. Ekonomize, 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 ekonomize pou wè si w te ka reyalize yon bagay. Afè m pa bon non, atansyon, afè m pa bon, m pa di m rich, m pa gen anyen paske m di nou deja, anpil nan sa m te envesti an Ayiti m pèdi yo. M pèdi yo, kounye a la m di keswa jamè, kounye a la, m pa nan koze bagay an Ayiti ankò frè m. M prefere ke retire rezèv mwen bò isi a, an ka ou ka ta mare 14, m mare pakèt mwen, m al fè wout mwen. Ok zanmi.